mete anba kòd Ralph Aristide, Jocelyn Antoine. Yo arete an posesyon zam ilegal e yo enplike nan detounman yon kamyon vyann. Se san difikilte wi, yo rete machin yo, vire nan yon kwen trankil, yo dechaje l ap met nan kamyon pa yo. Humm antouka lapolis te pi rapid pase yo. Men kiyès zam nan te ye lè moman aksyon tap fèt la? John Free chofè ansanm a misye. Paske mwen m kanpe atè yo di m, misye di m tann li, tann li, tann li. Epi m kanpe m tann li, epi yo fri chofè a yo fè l monte. Ki kote nou pran kamyon an? Lè pran kamyon an sou wout Taba. Konbyen nou ki pran kamyon an? Mwen menm, John, Mesye sa a Ralph, e m te jwenn lòt 2 lòt mesye nan machin nan, men se se pwopriyetè ki t ap mennen kamyon an. Nan men kiyès zam nan te ye? Bon, zam nan te nan pèsonaj ki rele John nan. Lè l fin fè travay la, alò sa li di m, kanpe la. Lè fin fè, lè fin met mesye yo kouche nan machin nan, li di m konsa, w ap mete w chita la, kenbe sa, m pa vin ba w bay blag a moun sa yo la. Ok. Tousuit nou pran kamyon an, kiyès ki kondwi l? Mesye sa a Ralph. Ki kote li kondwi l? Li kondwi l nan te bò inivèsite prezidan Aristide la. Ki sa l ta ye la a? Se yon piyay? Lapolis mete anba kòd Mathieu Papouche. Li arete an posesyon zam ilegal e pou fo ak izaj de fo. Lapolis kanpe machin li nan yon tchèk, non sèlman li fè rebelyon jis li fè aksidan, e lè yo resi stope l, li prezante l kòm yon polisye ak yon badj nan men l. Epi se pa menm non l non k nan badj la. Mwen arete m paske m te gen yon zam ilegal nan men m. E badj la? Badj la m di w sa deja se menm kote e nou t al nou fèt. Men badj la nan men m lontan. Wi men m pa te pa badj m te konn sèvi avè l. Se pandan nan machin nan, pandan m ap bay fè chanpou nan machin nan, badj nou jwenn badj la nan machin nan. Ok. Lapolis kanpe w, hein, ou fin di se papa w ye. Papa w ye wi. Non m pa papa. Poukisa w di lapolis? Pase zam nan. M pran chans konsa menm pase zam nan te nan menm nan m fè men premye fwa m fè sa. Wè m fin fè bagay la m etone. Ok. Madanm ou pat janm konnen si se yon polisye w te ye? Non, m pat janm di e polisye. Sepandan, li fache poutèt sa tou. Paske m pat sipoze di sa. M pap ba w manti chèf la. M di se paske m di li se yon polisye men m pa ka di m pa ka ba w manti. Lapolis byen fè paske m fè m antò. Ou te sòti pou te bay lapolis manti. Bon wi. Gen toujou wi, Nobert Lacombe, li arete an posesyon zam ilegal. Li fè tèt li pase pou chèf zòn. Kòm kwa, depi gen yon bagay nan zòn nan, se li menm pou yo rele. Menm yon kamyon machandiz yo detounen, se li menm pou yo rele byen lwen pou l swadizan vin kondi remèt nan komisarya. Hum! Ala kote w tande, papa! Komisarya Senmak mete anba kòd Jerry Jean Baptiste, alyas Dadje. Li arete an posesyon zam ilegal ak tout kagoul li. Li fè alo lapolis konnen ke l te vin brase Senmak. M wè w nan komisarya Senmak, poukisa yo arete w la? Bon, paske yo jwenn zam nan men m. Zam? Ki zam li ye? Yon 38. Sa w ta pral fè avèk zam sa a? M ta pral brase avè l. Ou te gen entansyon brase avè l? M pa konnen mo brase a non, fò w di klè wi. Vòlè avè l. Vòlè. Donk, oke. Sa vle di ou anndan vil Senmak avèk zam nan pou brase, pou vòlè anndan vil la? Wi. Ki bò w te gen entansyon al vòlè anndan vil Senmak? M pa t gen entansyon, m pa gen pozisyon fiks. PNH la pran gwo dispozisyon pou wè nan ki mezi li ka mete yon bout ak anpil aktivite kriminèl k ap fèt nan peyi a. Pa gen anyen k cho k pa frèt. Ou konprann ou se yon dur à cuire. Antouka, ou mèt tann lapolis ap vin ak repons pou ou. Kontinye fè popilasyon an soufri, kontinye gaspiye afè yo, kidnape, mande lajan kòmsi se kòb ou te bay kenbe, vyole jan w vle, imilye moun, sikile ak gwo zam kòmsi de rien n'était. Ala de saldenbèk! Se yon savann? Epi, pwòp moun nan sen w ap vire kont ou wi. Se mal w ap fè, w ap pase mal. M toujou di nou pito nou abandone paske direktè jeneral la sèmante bandi p ap renye, l ap travay pou sa. Se tankou lyon l ap mache sou nou. N ap tounen. Nou la pou n pwoteje, nou la pou n ba w sèvis. Fò.